Alo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mes amours? Kòman nou ye? Mwen salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki like, ki toujou pase wè nou chak fwa nou lage yon videyo, nou di w mèsi. Mezanmi, nou pa ka kenbe w vre. Bagay yo difisil, nou pa ka kenbe w. Nou pa ka kenbe w an alèt. E se goumen. Ay, n ap goumen pou nou wè si n a lage yon bagay. Anfèt, mwen prese. Epi nou te vini avèk yon ti sòs pwason byen rapid. Byen rapid la. 1, 2 papadap. Pou nou ka lage yon bagay kanmenm. Paske se chòt la ki pi rapid, pi fasil pou nou lage. Ou nou lage, oubyen ke chòt la, li pa gen revni ladan, men li kenbe nou an vi. Li kenbe nou an vi, se sa k fè nou toujou lage yo pou nou pa rete san anyen fè. Ditou, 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 mes chers amours, mes chers amours. Mwen kontan pase wè nou, mwen espere n a gade ti tèt videyo a. N a kite ti tèt reklam nou pase pou nou. Pa voye yo ale souple. Se sèl jan sa w kapab sipòte nou. Ah, ti sòs la, m gentan mete dlo ladan li, 1, 2 papadap. Epi, boum! Ebyen, rete avèk lapè de Dye. Si w apresye, si w renmen chanèl la, si w vizite chanèl la, ou wè gen bagay ou renmen, ou va abòne, ou va ba nou yon like, ou va pataje videyo avèk kèlke zanmi, afin ke plis moun kapab dekouvri chanèl la e kapab wè videyo nou yo. Souple toutfwa, tout lè fwa ke nou gen posibilite, n ap toujou pase wè. E nou di w mèsi deja avèk tout moun k ap gade ti tèt videyo a e k ap kite ti tèt reklam yo pase. Nou di w mèsi e a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Bye bye.